Bonjou mesye. Bonjou. Kouman kap vin dèyè la wi? Mesye, isi a se Omega li a ye. Nou pa bay fich nan ti bout papye non. Ou wè fich nou yo? E pa isi a yo bay rad ou a? Oh, sa kap pase la? Sa Sandra fè m la? Se nan Omega m te di l bay rad la pou mwen wi. Nou pa bay, nou pa bay. Men talè, patwon. Ban m rele. Alo, Sandra, sa w fè m la? Pale avè m non! M ba w tout rad mwen, m di w nan Omega pou m fè avè m yon ti bout papye, kounya m al nan Omega di yo a ti bout papye yo bay. E pa Omega lè m te di w, si te okay Dèlma 31, nan mache a. M pa di nèg la k bay pi bon sèvis. Kounya la ou vle jan timoun ou yo leve a, ou vle m leve konsa, e timoun yo pa janm met rad nan pwès sou yo, se vye bagay chifon nan babouch bèf kounya konsa ou vle m leve? Sandra pa m bay konsa nan menm, wè se nan Omega la yo bay tout rad mwen yo nan menm, se la k bay bon sèvis. M pa met bagay chifonnen sou mwen menm non, oh, m pa vin mete menm syè, m pa met bagay chifonnen sou mwen, ki bagay sa w ap fè m la? Oh. Sandra, kòb la nan pòch mwen l sòti wi, manje rad ou, manje kòb la. Ok. Pardon eskize wi, se Sandra yon moun ki fè m enève konsa wi. M voye moun nan nan Omega, se la ou wè menm imedya ou ka pran rad la, ou ka chita, ou jwenn tout bagay ou. Men e pa konsa ou ka fè pou mwen kounya la. Kòm madam nan pa t konn Omega Dry, m ap fè w kado mayo sa. Epi, wa ba l nimewo telefòn yo lè konsa. Depi rad yo anpil, rele nou n ap vin pran yo. Paske se e nou bay pi bon sèvis bò isi. Ah ok patron mèsi wi map vini. Patron men sèvis la wi. Oh! E sa Omega Dry la wi, bon sèvis wi. Wè sa k rele imedya wi. M pa menm pran, m pa menm fè yon bilten chita non. E sèvis sa nou bay konsa? E sa k Omega Dry? Se Dèlma 31. Site Okay, pi wo mache Site Okay la. Baw, wè, fanatik yo, m pral ban nou nimewo telefòn nan, rale telefòn nou, rale kaye nou, pou nou pran l. Ha! Ou tande? Se 38. Ou tande? 38 mwen di nou. Mezanmi fanatik yo, 38 wi. Tande? 76 09 55. Nou tande? M pral rale telefòn ankò. M pral ban nou lòt kontak la. Nou ka rele imedya. Se 32 75 62 57 fanatik yo. Nou ka rele wi. Men m bezwen jwenn sèvis pa m nan. E m ale, m pral di lòt moun yo sa. Wè la, m pral abiye an Omega nèt. Omega Dry se bon sèvis. Baton chokola. Pa gen lòt dry ka bat nou non. Nou chèlbè, woy fanatik yo manke bliye. Lòt semèn, n ap jwenn Moncash. Moncash mwen di nou wi. N ap jwenn papa rap an gwo. Ha, li pa lòt kote. Yon sèl kote l ye. Omega Dry, n ap jwenn tout sèvis nou vle. Ou menm ki vin bay rad la, si w lè w ka tou voye l pa Moncash. Baton chokola. Papa rap an gwo wi patwon. Enben mèsi ankò. Li pa lòt non, se Omega Dry, Site Okay. Pi wo mache Site Okay la. Map fè tout moun konnen Omega Dry se la l jwenn pi bon sèvis. Imedya tout kote w prale. Map tann ou ankò. Enben ok. Pa gen pwoblèm. Se jan l sot di nou an, Omega Dry.